Sitou dans les villages, dans les zones, dans les petites villes, kote prèske tout moun konn moun, yo konn tout nèg ki vagabon, tout moun ki vagabòn. E li te pi fasil pou fè rele sa yo rele background check. Jodi a la nan dating app yo, yo ofri w opsyon sa. A vle di, si se nan gran peyi tankou Etazini, Kanada, y ap di w si nèg sa te se yon nèg ki konn antre sòti nan prizon, si se yon malfèktè, y ap menm ba w enfòmasyon sou sa moun nan posede, sou kredi l. Isi, jan m toujou di medam yo lè y ap plenyen ke o gason ap manipile yo, men m toujou di ke lè w di yon moun manipile w, se aksepte w aksepte enferyorite w nan tèm konpreyansyon lavi, mank de sajès ou, mank de konesans, eksperyans ou ki fè moun ki gen plis la, li pwofite de ou. Paske isi, si w achte yon kay, gen de sit wèb, w ap annik tape non moun nan, w ap wè kay li achte a, w ap wè pri li, si ou ka konn ki machin moun nan genyen, gen ti aplikasyon pou 2 dola, 3 dola, 4 dola, yo di w kiyès chak moun ye. Donk, nou jodi a, lasosyete a vin konprann ke, ey, sa n ap fè a, n ap mal fè l, ann retounen nan tan gran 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 papa nou, ann fè bagay yon lòt jan. Jodi a, nou di grann nou pa la, sa grann nou mouri, grann nou, nou pa dakò grann nou chwazi pou nou, nou di grann nou se vye je yo ye, yo pa konn mond lan, men nou gen dè aplikasyon k ap fè egzakteman sa granmoun yo te konn fè lontan, k ap chwazi moun pou moun. Enben, bon, bon, tan ap evolye. Sabrina, nou pral bay sit entènèt yo kote ou ka al chèche yon nèg. Se pa nou k ap chèche pou nou. Sabrina ap chache. Bon, si, pa egzanp, si Sabrina ap chache yon sugar daddy, li ka ale sou sugardaddy.com, gen sit arrangement. Sa vle di gen tout opsyon, wi. Si w ap chache moun pou marye, ou ka sou eHarmony, ou gen Christian Mingle, gen yon kantite website. Jodi a la pa gen pèdi tan, moun ap fè pye blanch, moun yo sou òdinatè yo, yo sou telefòn yo, yo order moun yo bezwen an, epi moun nan vini, maryaj fèt nan 2, 3 semèn, pa gen pèdi tan, pa gen pèdi lajan. Ok, Sabrina, se sugardaddy.com. Sugar se SUGAR, Daddy se DADY .com. Ou ka chèche. DADDY. DADY, yeah. .com. DD. DDY, yeah, DDY. Donk, se la ou ka chèche yon ti lepè. Oubyen yon nèg ki kab, ki sugar daddy. Ok. Donk, e pa nou k ap bay, e pa nou k ap bay. E Queens la tou di se rele ba yo pa non, se wobo l ye, rele l wobo. Bon. Mwen, fò nou ba l, bon, bagay k ap sove lemond, k ap fè sa grann mwen pa la. Non, m pa konn si l ap sove lemond. Ebyen, le monde à la recherche de l'amour. Donk, ou ka konprann se ede y ap ede kanmenm. Bon. M pa konnen. Gen anpil moun k ap chache yon moun pou ede yo peye bil, yon moun pou anpeche yo rete sèl. Chak moun gen anpil mobil lè y ap chache moun, m pa ka di tout moun ap chache lanmou. Non, men e sa m di w, men bon, antouka, kèlkeswa, donk, se yon moun pou rete ansanm avèk yon lòt moun, se sa y ap chèche, donk, se konsa nou ka rele l. Nou ka ba l yon ti sobrikè, ba l yon ti bèl non, men wobo a yon jan lou. Ann fè, ann ba l pitye pou li. Pitye. Ba l yon lòt ti non, bèl ti non. Bon, e kòm nou di l ke gen sit ki fèt pou oryante, mwen sa ki toujou etone m, se lè w jwenn de kretyen, de moun dan dè asanble kretyèn k ap di w, ki bagay w ap vin di la a, e bagay lontan. Mwen menm m prale nan Bib la pou m di w, montre m kote de moun, yon nèg t al fimen yon fi, l te bon. Si se pa tout maryaj ki te konn fèt lontan, se maryaj ranje.